Hello, hello, sa k ap fèt tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Depi nou tande vwa sa, nou gentan konn kiyès se Mama Haiti. Fanatik zenyèz mwen yo vin tande kijan yon moun, yon animatè, m pa bezwen site non l, m kite nou dekouvri l pou kont nou, k ap fè deklarasyon kijan l wè mizik Blondedy an fèt e kisa l di de li. Gen anpil moun ki ankouraje l, anfen, m pa gen di plis pou m di, men m ap pwofite okazyon pou m salye chak grenn abòne mwen yo e pou m di yo yon gran mèsi. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, kisa w ap tann? Pa bliye abòne, ban m yon grenn like, pataje, kòmante pou nou. Ok, envite yon fanmi, yon zanmi sou chanèl la, nou pap regrèt. Pou m fini, m ap di nou yon gran mèsi, m ap kite nou la pou n al tande mizik la e ou menm k ap gade videyo a, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an, ba nou yon like, kòmante, ou pap regrèt guys. Mwah. Ah, trè byen. Nou relanse yon lòt live, men yo te bloke premye live nou fè a la. Nou t ap jwe mizik, egzakteman vèsyon orijinal mizik Blondedy Ferdinand an, ki se de Karol G, ki rele Océan, Océan, o videyo ofisyèl la. E mwen menm, m gen opinyon m sou kesyon sa a. Lè m tande vèsyon orijinal la, lè m gade kote Blondedy sòti, si m vle rete pozitif, mwen gen yon jan, mwen gen yon lèkti ke m ka fè de sa. Ok? Si m vle rete pozitif, m gen yon lèkti ke m ka fè. Men si m vle rete negatif, Ok. Bon, pa gen pwoblèm, m ap delete li. M ap delete li, m genyen l deja. M ap delete pòs la. M delete sa. M delete emisyon talè a nèt, m genyen l, m ap reposte tout videyo m sot fè talè yo la. M delete li. Nou p ap jwenn mizik sa ankò. Yo mande m, yo mande m, yo bloke l, m delete li. Paske m jwe mizik lan ladan. Paske konpayi ki ap jere a pa dakò moun jwe mizik sa. Ok, pa gen pwoblèm. Men, kisa m te vle di sou kesyon Blondedy Ferdinand an, se ke Blondedy Ferdinand se yon atis ki te nan sinema e ki deside fè yon transfòmasyon oubyen fè yon transfè de karyè. Bon, pa vrèman yon transfè, men li toujou rete nan sinema. Se paske se, Blondedy ap jwe, ka toujou jwe film, li se yon aktris, e li menm li deside fè mizik. E lè Blondedy te fèk kòmanse nan mizik, Blondedy te vrèman kòmanse etone oubyen fè anpil moun ap kriye, wa, poukisa se moun sa yo n ap jwe, poukisa gen Princess Eud la, nou pa, nou pa, m delete li papa, yo gentan voye ekri ban mwen la, Facebook s'efforce de protéger la propriété intellectuelle de chacun dans ce cadre, nous vous offrons du contenu, a été bloqué, car elle répond une minute, ah bon. L'ensemble du contenu, ok, mwen delete li. M a poste kont, m a poste l sou YouTube talè. YouTube pa t ap bloke l, YouTube t ap just bay moun nan dwa. Wi, se yon atis ki deside fè yon transfè. Men lè m ap gade reyalite a, Blondedy se yonn nan moun ki, sa yo rele, konprann, an, pa rapò anpil moun, sa yo rele la psychologie de la foule. Yo, li konnen egzakteman sa k ka fè nou mache, li konnen egzakteman sa k pou fè nou pale de li. Plis ou pale de li, se plis ou gen kiryozite pou al chèche konnen sa l ap fè sou entènèt la. E plis ou pale sou li sou entènèt la, l ap fè kòb, menm si yo pa pwograme l. Enben, Blondedy konprann e l fòmate oubyen l konkokte, sa vle di prepare avèk le pli gran swen posib de bagay ki pou sisite kiryozite lakay nou. Li plede fè de post avèk D-Perfect, dans un premier temps se te avèk kiyès m pa konnen, li toujou ap eseye sisite bagay sa yo pou pale avè nou, poze l kesyon sou vi familyal li, kòman mari l wè sa. Bon, sa se vi pèsonèl li, li chwazi, konsa li gen dwa mare l, lè l ta mare l nou pa t konnen. Si l ap kite avè l petèt nou gen dwa pa, li gen dwa pa janm di nou, li gen dwa pa konnen, konsa toujou ka antann yo pou yo fè lajan tou. Paske ki sa k pase jodi a la a? Letan Blondedy ap fè kòb yo la a sou entènèt la la a, se Blondedy sèlman ki konnen a mari l konbyen kòb yo fè, kisa yo fè, e konpòteman mari a. E jodi a m rive nan Bakara, lè m gade bilding Bakara, lè m gade envestisman k gen anndan Bakara, tande byen sa m pral di a, sa m pral di a la m konnen pa anpil moun ka gen kè pou di l. Dè milyon dola depanse nan yon izin. Ou dakò Mackenson? Sa vle di misye gen prè labank, misye fè kredi pou building nan fèt. Si misye a madanm ni nan nivo pou yo envesti lajan, yo nan biznis ansanm, èske daprè ou panse si misye poko konn kòman l pral peye next mwa a, epi li deside fè yon bagay li renmen, e sa l renmen an se ta pran plezi avèk fi. Mwen egzanp konsa. Li ta gen de twa medam avè l. Kòmsi se pa yon relasyon l ap devlope, l ap jis, paske nan kesyon relasyon moun a moun, sa fè m konn wè gon pakèt fi ki toujou ap di, a wè, ou pa renmen avè m, m pa ka antre nan relasyon avè w. Sa vle di renmen an egal relasyon. Relasyon dabò se plezi. Donk lè w renmen avèk yon moun, ou pataje vi w avè l, ou pataje plis ke sèks avè l. Nou ka deside fè sèks sèlman, nou pa pataje anyen ankò. Donk, si misye ki se yon miltimilyonè, oubyen li envesti dè milyon dola, epi gon kote li rive strès ap touye l, anplwayè ap ba l presyon, oubyen nèg gang nan zòn, m pa konnen, ap ba l presyon, epi gon kote li rive li bezwen dekontrakte l, li bezwen dekonsantre l, epi fò l ap benyen avèk de twa medam nan yon pisin. Epi yon foto konsa ta parèt vin jwenn madanm li. Sa w ap fè? Èske w panse misye ap twonpe w paske l ap pran plezi pou l chache strès biznis li ka ap pot pou li? Menm jan, jeneralman, nou konsidere on nèg pou le plaisir li mache pran fi nan lari a. Se yon egzanp konsa m bay. Gen moun ki ka di, a, egzanp ou an pa bon, m konnen nou ka di l pa bon. Donk sa vle di, gon nivo nou konn wè moun yo rive nan entènasyonal la oubyen nou konn ap tande, nou konn tande nèg mennen madanm yo oubyen mennen mari yo al pran plezi. Yo pa gen pwoblèm, yo chita, y ap gade gason k ap satisfè madanm yo, pa egzanp. A, m pa t ap kapab. Nòmal ou pa t ap kapab, pase milyon y ap jere a. Ou pa konprann sa m di w la? Donk, sa yo pral fè pou yo detann yo, pou yo toujou kenbe milyon yo, pou yo kenbe tren de vi yo, li pa anyen. Li pa anyen pa rapò a nivo depans. Sa vle di, èske madanm nan pou kò l, pa egzanp, se wòl sa sèlman l jwe, èske l ka jwe l byen? Sa se pwen entèwogasyon. Oubyen èske l pral di, pa rapò a sa m gen a nèg sa, pa rapò a envestisman ke n genyen, milyon ke n genyen, mwen gen dwa deside. Sa m ap di a trè pèsonèl. M pa nan sosyete non la. Li trè pèsonèl, sa m ap di a egziste. E nou deside, bon, mennaj mwen oubyen mari m deside al pran plezi. Gen nèg se bòz yo fimen. Gen nèg se de fi k pou avè yo, gen nèg se alkòl, gen nèg se vwayaje, gen nèg se telefòn yo yo fèmen. Chak nèg jere strès yo on jan, depandamman de nivo pwoblèm yo. Se pou m rive ke Blondedy avèk mari l ka non rive nan nivo yo wè se sa k ap ba yo lajan e l ap jwe sou sa yo rele e kiryozite nou, y ap kreye pou nou e y ap fè kòb. Yo gen dwa deside fè l. Li pa nan tradisyon nou, li pa nan nivo nou, li pa nan, m te ka di, dimansyon nou, nou p ap konprann li. Men yo gen dwa chwazi fè sa. Admettons ke mari a pa ta ka dakò, pa ta ka, pa dakò. Se Blondedy ki chwazi fè l. Anben l asime l, e se yonn nan bagay ke m renmen lakay Blondedy, l asime tout sa l fè. E se sa k pi enpòtan. E lè w asime sa w ye, moun renmen w poutèt sa sèlman. Donk, pa egzanp, m wè gen de fi ki gwo oubyen ki gen, ki wond, epi ki di a, m ta renmen sexy. Bon, ou pa renmen tèt ou, w ap mande m renmen w mwen menm? Se sa k fè m se premye moun ki renmen Guy Wewe, e pèsonn pa renmen Guy Wewe pase m. Donk gon jan m admire tèt mwen, gon jan m renmen jan m ap fè emisyon an, gon jan m enjoy emisyon an, yo m renmen wè misye, misye renmen sa l ap fè a. Mwen menm tout moun di m sa. A m renmen misye, misye renmen sa l ap fè a. Misye pa di li renmen sa m ap fè a non, li renmen m k ap gade sa m ap fè a. Paske mwen enjoy li. Donk m ap di moun yo renmen show a, epi m ap fè show a tankou yon tou mouri. Mesdames et messieurs, bonsoir. M pa ka ap fè show a pandan tou tankou yon tou mouri. Pandansetan, m ap mande moun vin renmen l. Mwen renmen show a anvan tout moun. M se premye moun ki renmen emisyon sa. Donk lè m renmen l, m ap chante, m ap enjoy, m ap pran plezi m, yo, oh Guy Wewe sou. Ou p ap konprann. Men dwòg pa m nan. Donk sa vle di, Blondedy ka chwazi fè sa. E l asime tèt li. Ou di se bòz l ap fè, ou di l avè D-Perfect, epi lè w fin di sa apre sa, yo mete l nan prizon, yo voye yon tikè ba li lakay li, Mortgage pa peye? Mortgage peye, paske ou pale de li, gade videyo a gentan fè 400 000 vi. Ah, sa di Blondie pa konnen nou pral di se kopye l kopye mizik la? Li pa kè. Ah, yon mizik li kopye, m wè tout moun ap ekri. Ah, li pa kè sou sa. E ou pa janm konnen. Pandan n ap betize a, mèt mizik lan, selon enfòmasyon ki vin nan sal nouvèl mwen, komin ekri sou sa. Ou pa janm konnen. Li ka envite l. Kon l envite l, epi tout moun pral di, al pran lòt dimansyon, wi. Sa se estrateji pa l. Kon yo envite l petèt al gade, yo ka envite l al fè yon feat, al nan konsè. Ou pa janm konnen. Si l gen yon moun k ap travay pou li, papa, deja mèt mizik la gentan manifeste apresyasyon l pou l di li renmen jan Blondedy fè l la. Ou pa janm konnen sa k ka rive. Kounye a, lè l rive nan dimansyon entènasyonal, oubyen yo kòmanse ap fè lòt feat avèk lòt moun, nou va di, a, Blondine entènasyonal. Kounye a, nou p ap menm renmen l pou sa l ye an reyalite, n ap renmen l pou sa l rive ye a, swa avèk d'autres artistes, d'autres artistes internationaux. Donk, sa se estrateji pa Blondine. E m panse ke manmzèl ap fè anpil lajan sou nou la. Piske li rive yon kote li sisite nou pale de sa, mwen m oblije pale nan emisyon an de sa. 4500 moun ap gade show a la kounye a. Se Blondedy ki fè sa, se pa mwen. Se Blondine, Blondedy Ferdinand ki fè sa. Donk jodi a m panse ke youn nan moun ki konprann estrateji nou an pi byen, k ap jwe nan lespri nou pi byen, li rele Blondedy Ferdinand, paske la a, manmzèl ap fè komès, l ap vann nou mizik. 400 000 view deja sou chanèl mizik manmzèl la. Manmzèl gentan peye dwa dotè a mèt mizik la, paske anvan l sòti l, li mande mèt mizik lan, li gen dwa sou mizik lan, li gen dwa sou vèsyon pa l la, full dwa. Kòb sa yo pral nan men Blondie e n ap fè tout semèn n ap pale de sa. Li kreye buzz a, nan fè foto, nan fè videyo avèk D-Perfect. Donk jodi a l ap fè sa li konn fè pi byen an, oubyen sa l konprann pi byen an. Donk kesyon psychologie de la foule la, Blondedy asime sa l ap fè a. Epi li di sa n konnen an, yo konn di an anglè a, tout moun k ap pale, pale, pale nou, men aktyèlman la a, Manmzèl gentan fè yon pakèt lajan sou mizik sa a online. Moun ka pral tande pa kiryozite, moun ki pral tande se yon kopi, ah se yon kopi, bon m al tande. Mwen menm m pa t janm konnen l avan. M jwe l la a, m gentan jwe l, m ap pale de li nan emisyon an, 5000 moun ap gade. Donk sa vle di Blondedy est champion. Donk at the end of the day, li asime l, e le fèt ke l asime l, ou vin santi ou pa ka fè twò gran kritik sou li ankò, paske li konsyan de sa l fè a, li panse sa l fè a, e jodi a, li pote rezilta pou li. Mwen menm pèsonèlman, mizik lan pa gen yon grann valè atistik pou mwen. Pou Blondie Ferdinand. Paske, yon moun k ap rekopye yon bagay yon moun fè, omwen felisitasyon ou fè l byen. Gon grenn bagay m ap di, Blondedy, ou byen fè l. Bon bagay. Ou byen fè l, ou pa denigre, ou pa downgrade valè mizik moun yo, ou byen fè l, felisitasyon, kenbe la. E sa montre tou, Blondedy ke yo t ap kritike avan, ke m te di! M se youn nan nèg nan radyo ki te kanpe ki te di, si Blondedy ni Florence ap fini nan mizik, y ap fini pou kò yo. Piga pèsòn moun panse ke yo gen dwa vin di yo, yo pa gen dwa fè mizik. Pa gen kras lwa, menm jan ke yon pakèt animatè k ap pale nan radyo nou estime ke yo pa gen langaj, pa gen kras lwa, pa gen anyen ki anpeche yon nèg k ap fè sirèt, k ap pale yon lang mal, menm jan yon nèg k ap chante fos, pa gen lwa ki pini moun pou sa. Sèl sanksyon w genyen, se pèp la ki pou deside pa tande w ankò. Donk mwen te di nan yon emisyon, si gen moun ki la k sonje pou yo di wi Guy Wewe te di sa. Blondedy ap fini nan mizik ak Florence y ap fini pou kò yo e se pèp la k ap sanksyone yo e nou p ap rete konsa nou pa janm tande pale de yo ankò. Donk sa vle di jiskaprezan Yo la y ap goumen, y ap milite e m ka, m p ap ban nou manti, Blondedy gen atansyon nou nan moman an, li gen atraksyon an nan moman an. Le 3 oktòb, Blondedy pral ouvri yon shop la nan randevou 33.